guys. Gade, gade, gade. Gade, nou bezwen sou. Bon m di nou, misye apèn sot choute la. M rive anndan, m wè se gwo mizik l ap pase, gwo mizik. Nou te gen yon pwojè pou n travay, m wè l kite pwojè a la bagay. Li apèn sot choute. Epi l soti, m wè l soti. Sa vle di la, m prepare yon prank pou nou la. M pral fè yon prank sou misye la, e misye pa ka bagay. M pral pran tout foto, tout videyo, m siprime tout nèt. M gen yon jump la, m gen yon jump la, m ap pran tout bagay yo, m mete sou jump lan. M pral montre nou. Men telefòn misye, radyo l, studio l gen isi a. Studio, epi li bay li sou mizik, ban nou tande yon ti bout. Wè. Men pwojè a nou t ap travay la. Se Lanmou San Rival la, nou t ap travay Lanmou San Rival, li kite l, li pati bagay. E apèn rive, li kite l, li pati. M pral montre nou, m ap mete tout bagay yo. M ap blanchi l. Èske nou wè? Men foto l sot fè yo. Men yo. Nou ka gade la. Men yo. Pakèt foto la. M siprime tout guys. Gade byen. M fin kopye yo avan m mete sou jump lan epi m siprime yo aprè. Wè, m kopye yo byen rapid. Kòman m fè, m pran tout nèt. Gade byen. Gade byen guys. M siprime tout nèt. Epi lè l vini, m ap di l m siprime tout videyo yo nèt. Men mwen menm, m gentan pran yo, m met sou jump lan. Vwala. Dosye. Dosye è vid. Sa vle di la, pa gen anyen menm. Kounya la guys, m fin fè tout aksyon sa. M pral chèche yon kote pou m met kamera. Paske misye pral vini la, li pa ka pa vini. Fòk li antre. Misye pral vini la guys. M ap chèche yon kote pou m met kamera la pou misye pa wè. Misye pa wè. Job lan hein. Job lan. M ap pran job lan m sere l. Yon fason pou misye pa wè. Mete l nan pòch mwen. Sa a e kreyon telefòn nan. Ok. Mwen sere kamera la, guys. Mwen sere pou mwen. Mèsi mesye vini chita. Chita. Ti ranje kamera tou piti. Nou ka tande ti bri wi, guys. Ka tande ti bri. Mete kamera konsa. E li pa bon, li pa bon. Mete konsa, konsa. E li pa bon, li pa bon. Konsa. Konsa. Ok guys, nou wè la, kounya la, misye pral al vini, map pozisyone kamera konsa la, epi ou konnen se dèyè m te kite misye, m pral rele misye la, pou misye vini byen koulouk la, m bay pou, nou pral wè sak pral pase, pral gen koze! Banm fon ti play, aprè, depi misye ap vini, map gentan vin play li, ok? Ret swiv. Nou wè la, m pral replay mizik misye a, paske m kwè misye kap vini la. Misye ka ap vini la wi. M pral replay mizik misye, lè l vini vini tout bagay jan l te kite l la. Tande mizik. Li genlè ap vini. Kounya la menn, pou pati menn, ou kite yon mizik ap jwe konsa menn. Monchè, yo, m pa konn sa k pase m dèyè maten an non frè m. Konsa pou kite yon mizik ap jwe la menn. M pa konn sa k pase m dèyè maten. A vle di annik m vin la menn, m sot fè yon kalte foto. Kisa w sot fè? Yon kalte foto m sot fè. Epi? Yeah, pandan m sot fè foto yo, apèn m rive la menn. Apèn jwe mizik la. Sa vle di ou poko retire foto yo la menm? Non m poko non. Sèlman, apèn m rive, gon yon tranche pran m. Epi m gentan al nan twalèt la, epi m di a lè m vini ma bagay. Sèl mizik la m te gentan jwe. Ou konnen depi m ap travay foto fòk. Ey! Ou di w poko retire foto yo? Epi, m fòmate kat memwa la wi. Kato kaka! Manti! Talè. Sa w konnen k pase menm? M te bezwen yon bagay sou memwa a menm. Talè. Ha! Yo! Gen lè pou se memwa la menm. Ka tintin men. Mwen panse se sou memwa m nou ta fè foto a wi menn. M te bezwen al jere yon bagay m te bezwen al jere wi menn men e memwa. Yo kounya la wi menn m sot fè foto a kounya m sot fè foto a wi menn kliyan apèn peye a monchè menn m di kounya la kounya la m nan ki sò lage m la èske m ka rele moun nan m di moun nan vin refè foto a ankò. Ebyen sa pa ou ka rele moun nan menn sa vle di foto ou sot fè yo di m la wi menn ou potko mete yo okenn kote. A monchè pa t lè menn a. Espre w fè? Espre w fè? A vle di sa fè plizyè fwa mwen ap liye, mwen ap liye m pou fè bagay sa monchè. Pandan se tan ke, pandan, wè, epizòd 10, epizòd 11, plis foto yo ankò men. Tout sa yo se sou li menn. Lanmou 100 000 la se pa sou li li ye. E pa sou li li ye menn. Non, a monchè, m panse se kat memwa m nan, yon bagay m te bezwen al jere menn, sa k fè wè m pa janm pa. Paw la 128 jiga, sa 128 jiga li ye. Yo, ou di m foto potko. A monchè men, oh. Kounya la, kounya la nan kisa w mete m la. Si m montre w mesaj kliyan, kliyan di pita la m sipoze voye 2 grenn foto. Ebyen rele kliyan menm, ou ka refè foto ankò. Rele kliyan menm. Rele kliyan apre sa videyo nou ka repran yo ankò. Talè, yo, m pa kwè, m pa kwè vre non frè. M pa kwè non. Bon m gade ankò. Paske m pa kwè non. M pa kwè. Sak fè m pa sak fè m pa vide foto yo paske espas bakòp mwen gentan plen. Wè kaka. Wè tenten men. Wè tenten men. Monchè men, m te bezwen, on bagay m te bezwen al fè men, on videyo m te bezwen al fè. Ah monchè pa, ok, poukisa w pa t ka al sou laptop ou? Laptop mwen an fèmen men, li di chaj. Ah monchè, poukisa w pa t ka al sou laptop ou? Ou konnen kouran bay men, li pa moute sou li non men. Pandansetan, espre w fèmen men memwa la sou laptop ou a. M pa t wè memwa, ou konnen memwa, m pa t wè si memwa sou li non men. Ou gen mèt sa menm men. Ou gen mèt sa. Ah monchè men. Ou renmen siprime, non ou renmen siprime bagay sou machin moun menm. Konsa lòtrejou, m gon kalte imaj feyton la, ou siprime yo. Kounye a si m pa t kite lage epizòd sa yo, kounye a la m te nan kouri. Bagay la gen epizòd 9, li gen epizòd 10. Si m pa manti l gen 11 lan tou sou li. Ou vin siprime, ou vin siprime foto pou granmesi. Sa pa anyen monchè, kounye a pou kliyan sa yo tounen fè foto a menm. Kareman ou di sa pa anyen vre. Kareman ou di sa pa anyen vre. Kliyan pa ka fè w anyen non menn. Kliyan pa ka fè w anyen. Kliyan pa ka fè m anyen ok. E gon kòb kliyan gentan nan menm nan. L ap tann foto pita m sipoze voye foto ba li. Èske m ka vini m di l. W ap di kliyan konsa voye kat memwa fòmate men li pran viris brother. W ap rele kliyan pou refè foto yo men menm kliyan pa t gen e pa pa kliyan te ye. Non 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 m pa renmen l vre non papa. Alò vin fòmate l la nan kisa w lage m la. Ebyen men m panse w te gentan pran foto yo men. Ou pa ka di w te panse m te gentan pran foto men. Memwa pa memwa paw baz. Ou pa ka vin fòmate l men. E pa sou laptop ou wè memwa. Se sou laptop ou wè memwa monchè. Si te sou laptop ou vre l te fòmate l la m ta di ok. Ok èske w pa gen abitid frape a memwa m nan? M di w sa deja wi. Se paske pa m nan 128 paw la 128 ki pèmèt ke ou ka vin sou laptop mwen an ou vin ou fòmate l. Si yo te gen diferans, paw la pat 128, pa m pat 128, se menm kote m te achte ki pa ka fè sa. Kounye a lè w lage m nan kouri men. fè ak kliyan sa la? Kisa m pral fè ak kliyan sa la? Ah monchè. Rele kliyan monchè, rele monchè. Ah monchè, ou pa ka di m rele kliyan men. Kòman m rele kliyan? W ap gaye m papa. Rele kliyan monchè, wa ah. E moun nou ye monchè, wa moun nan, kliyan pa ka pa konprann nou non men. Rele. Ok, èske m ka vin nan machin ou konsa m vini m fòmate memwa pou granmesi? Ebyen men, memwa pa t ap janm nan machin mwen an non men. E pa m pa renmen bagay sa mesye. M pa renmen bagay sa vre non frè m. Si se ou menm la t ap gentan bèl gaye deja. Yo rele kliyan monchè, rele kliyan, ou pa ka ap gaye konsa, rele kliyan monchè. Non, deja m konn kiyès ou ye menn. Deja m konn kiyès ou ye menn. Rele kliyan menn, rele kliyan. Kounya la kisa m pral di la? Rele kliyan w ap di l konsa, memwa pran viris menn, epi l fòmate, li fòmate. Kounya la, kounya, kounya. Ki pwoblèm ki pral gen? Ki pwoblèm pou kliyan gen avè l? Non monchè. Ki pwoblèm pou kliyan gen avè l? Ou pral vini la, pral rele kliyan, pral di. Enben. Oh, men m kote mete scanner a la, al fè foto a. Enben, wi men, menm rad yo, e pa prete kliyan te prete rad yo non men. Li ap tounen epi refè foto yo men. Ya prete kliyan te prete rad yo. Sa m pral di l la. Wè, men ni. Wè. E ka gen 77 mesaj pou ou monchè men. E pa 77 men ni gade wè. Wi. Wi l ap tann yo. Poukisa la? Ah monchè men yo si m pa manti, yo si m pa manti ou bèl gaye m wi papa. Ou bèl gaye m wi frè m. Ah monchè, kote konsa pou gaye a la menm? Non, non, m pa renmen. M pa renmen l vre non. Franchman m pa renmen l vre non frè m. Yo rele kliyan monchè, rele kliyan di memwa fòmate pou l tounen vin fè foto a baz. E rad yo se pou li l te ye apre te dekriti l. Yo pa renmen l vre non frè m. Kounye a la nan kisa w lage m la? Hein? Di m, di m byen nan kisa w lage m la? M pa lage w nan anyen monchè. Kisa w lage m nan? Yon bagay m te bezwen fè monchè. Ou pa ka ap di yon bagay ou te bezwen fè men. Ou lage m nan kouri. Se nan kouri w lage m wi. Imajine w si se ou menm. Si se ou menm. E mizik sa w sot pase la kounya? Ah monchè, yo pa dlo gaye m wi papa. M pran l. Gaz ale. E gaye. Yo Zamò men! Zamò! Zamò! Sa k gen w ap rele m non? Ou fin fè tenten w lan ou vin ap rele m. Ah monchè men, ou pa ka gaye konsa. Se gason w ye men, ou pa ka plede gaye konsa tou non men. Pou yon ti foto, pou yon ti foto ki siprime men. Pou yon ti foto ki siprime pou ap fè tout bagay sa yo la men. Lè konsa la m ta m pa t ap nan kouri jounen jodi a la. Hein? Se kisa m pral di li? E kisa m pral di kliyan an? Li fasil monchè, rele kliyan, di kliyan, memwa gen viris, ou fòmate memwa, ou pa wè anyen sou memwa men. Men, rele. Èske m te konn kliyan? Epi, ou pa konn kliyan, ou pa mèt memwa, w al fòmate memwa, poukisa? Di m byen, poukisa w al fòmate memwa? Monchè, m di w bagay m te bezwen jere, e dabitid depi w sot fè foto, sot choute, ou tou vide memwa. Epi kisa m di w talè a la? Se apèn m parèt, apèn m jwe mizik la, paske ou gentan konnen depi m ap travay foto, fòk m pase mizik. Fòk mwen vin ap bouyi, m tou sòti, m al nan twalèt. Sot nan, e m pa t kite w la, m pa t konnen w te la. Tout sa w jwenn nan lari a w manje, epi nan makou vant ou ap bouyi. Vini, vini, vini. Yo, wè di w bagay? Wè apati de jodi a, si se espas sa a m te konn travay avè nou, yo, m p ap travay avè nou nan espas sa a ankò non. Lè w di w p ap travay nan espas sa a, sa w ap fè? Non, m p ap travay nan espas sa a non. Talè, sa w ap fè la menm? Anyen pa gen. M al lakay mwen. Yo, bon se tande men mwen misye, yo. Ee. E pa pran valiz ou menm. Non, m pa pran valiz mwen. E, lè w fin pran valiz, men, e pa ou etèn limyè ou pran valiz ou, ou fèmen laptop ou. Kote w al la menm? Yo, yo prank wi menn. Guys! Yo! On prank wi menn. Yo, men, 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 men. Men foto sou sa frè, men. Yo, gentan ou non papa, ou bèl gaye m nan la. Non, jump la men. Non bèl gaye m nan la papa. Ou bèl gaye m frè. M pa kwè non. M pa kwè foto sou jump la non serye. Misye mete ti malèt li, li bay laptop li bay. Li non. Ay! Ok, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap vini. Yeah. Ah, guys. Yo toujou ap pran pòz bandi, men. Yo, m pa kwè non. Yo toujou ap pran pòz bandi, bòdè, men. E pa kwè pou di. Yo retire kamera la sou mwen. Ah. Ah, do, do, bye. Retire kamera la sou mwen. Se paspò la. Nan ki folder ou ye? Yo, chache, chache sou jump lan, frè, w ap jwenn li sou jump lan, papa. Ou gen rezon, frè. Men foto, frè. Ou gen rezon. Yo! E kòman ou pa konnen, frè? Yo! Ou pa konnen, yo. Woy. 1-0, tande. 1-0. Ok. Ou pran pwen. Sa fè 1-0. Ann ale, ann ale, Team Fadley kanpe dandan. Ale non frè. Team Fadley kanpe dandan, site frè. Kèt. Team Fadley kanpe dandan. Team Fadley kanpe dandan. Alèz. Ou pran pwen. Kèt. Ou pran pwen. Ou leve men chwe. Dakò, pa.